Tout moun konn sa. Sektè Demokratik e Popilè, nou se siyatè akò 11 septanm 2021. Tout moun konnen Sektè Demokratik e Popilè, nou pa janm jwe jwèt anba tab. E nou te di, depi nou patisipe nan yon gouvèneman, n ap asime l e n ap di popilasyon an, paske nou p ap fè pèp la sa. Pou nou nan yon gouvènman, n ap kache pou nou di nou pa ladan. Sa fè lontan ke siyatè akò 11 septanm yo ap egzije yon nouvo gouvèneman. Paske nan akò sa a, li di trè klèman fòk genyen yon nouvo gouvènman. Nouvo gouvènman sa a, se li menm ki pou mete sekirite nan peyi a, ki pou akonpaye lapolis, se li menm ki pou kreye kondisyon pou dosye lajistis yo avanse, tankou Petwo Karibe, masak Lasalin, Bèlè, Site Solèy, prizonye politik. Se li menm ki pou kreye kondisyon pou gon bon jan konsèy elektoral ki monte nan peyi a. Fòk gon asanble konstitiyan, fòk genyen yon asanble konstitiyan, fòk genyen yon ògàn de kontwòl ki monte. Se la responsabilite de se gouvènman. Nan gouvènman sa a, Konbyen minis nou gen nan kabinè a? Konstate li, ou kapab di se yon gouvènman ki plizoumwen ekilibre, paske sektè demokratik la te goumen pou yon gouvènman ekilibre, yon sektè pa t kontwole gouvènman, pa t kontwole Leta, yo kapab itilize l kont lòt sektè nan klas politik la. Konbyen minis SDP genyen? SDP patisipe nan konsètasyon yo, a konbyen ministè? Mezanmi, kite mèt la pale. E ou ka wè senatè Ricard Pierre ki se yon dirijan sektè demokratik e popilè, se dirijan sektè demokratik e popilè ki patisipe nan gouvènman an. Ou kapab wè TPTC, ou wè enjenyè Rosemond Pradel ladan, enstitisyon. Ou kapab wè e gen de moun nan gouvènman an, m kapab di w, gen de zansyen minis ki tounen, tankou Mesye Manigat, e moun ki nan finans, se de moun ki te la deja, e ki se de alye PHTK, jovenelis, elatriye. Ou kapab wè pa egzanp nan ministè de lenteryè, li toujou la, se mesye Kitel, ki se moun Moïse Jean Charles, pitit Desalin. Ou kapab wè e Raymond Rival, m kwè se yon gwoup siyatè akò a ki pwopoze li. Ou kapab konprann ke se yon gouvènman ki gen anpil reprezantan sosyete sivil, minis jistis, minis afè etranjè, se de moun ki soti nan sosyete sivil. Alò, pou le secteur démocratique et populaire, ce gouvernement est plus ou moins équilibré. Mais le plus important, ce sont les résultats. La population attend des résultats. Pèp la ap tann sekirite. E se la nou pral wè kisa gouvènman sa a pral bay. Mèt Michel, te gon batay ant SDP, te gon batay ant, Mèt Michel, nou aprann te gon batay ant SDP avèk, te gon batay ant SDP. Kite l poze kesyon an non. Te gon batay ant SDP avèk PM nan, enfòmasyon ki te sikile. Èske finalman te gon antant ki jwenn? Dayè nou te adrese yon lèt. Pa t janm gen batay ant sektè demokratik e popilè avèk Premye Minis Ariel Henry. Evidaman, se te de diskisyon, se te de negosyasyon politik. Nou t ap ensiste pou ke gouvènman sa a se yon gouvènman ekilibre.